Bon, avan m montre mesye a kote Dye ki bo l ye, m ta vle montre mesye a dabò ki premye seremoni mistik ki te fèt pou mesye Letènèl de Dye a. N ap li 1 Wa 18, 23, 24, pou n wè ki seremoni ki te fèt pou Letènèl de Dye a. Wi, pou n ka etabli ki premye rityèl, ki seremoni. Se de bèf nèg yo te fè yon sakrifis. 1 Wa 18. 23 a 24, pou n wè ki premye rityèl avan kòman Letènèl te vin Dye a. Fòk nou libere lespri nou pou nou konprann bagay yo mesye. 23 a konbyen, frè? 1 Wa 18, 23 a 24. Ok. E, Mama, jere ti dlo mwen tanpri. Ok, je peux commencer? Wi. Que l'on nous donne deux taureaux. Ke yo ba nou de bèf. Qu'ils choisissent pour eux. Wi, y a chwazi pou yo. L'un des taureaux. Youn nan bèf sa yo. Qu'ils le coupent par morceaux. Y ap koupe l pa mòso. Et qu'ils le placent sur le bois. Y ap mete l sou bwa. Sans y mettre le feu. Pa met dife ladan. Et moi. E mwen menm. Je préparerai l'autre taureau. M ap gen pou m prepare lòt bèf la. Et je le placerai sur le bois. M ap mete l sou dife a. Sans le mettre le feu. M p ap met dife tou. Mete l sou bwa san pa met dife. Wi, m p ap met dife, se sa m di. Puis. Tousuit. Invoquez le nom de votre Dieu. Envoke non Dye pa w la. Et moi. E mwen menm. J'invoquerai. M ap envoke. Le nom de l'Éternel. Non Letènèl. Le Dieu qui. Dye k ap gen pou reponn. Répond avec le feu. Pa dife a. E se li menm k ap gen pou Dye. Qui sera Dieu? Merci. Qui sera Dieu? C'est là la mission de Dieu. Oui, avec ce Dieu. Letènèl sa ki Dye a, pou m reponn zanmi an, paske mesye a saj, se yon espri k ap viv nan fènwa, yo pral fè yon alyans avè l, blan pral fè yon alyans avè l pou ba w kòm Dye. Nous allons lire ensemble 2 Chroniques 6, 1 à 3 ou 1 à 6, pou n ka wè alyans lan. 2 Chroniques. 2 Chroniques ki sa? 2 Chroniques 6, 1 à 3. Dabò, nan vèsè premye, nou pral wè mesye Letènèl. 2 Chroniques 6. Vèsè 1 a 3. Nou pral wè Letènèl, se nan fènwa l vle viv. Se moun legliz pou frekan k ap di Letènèl se limyè a. E mwen menm, chak fwa m ap fè yon evokasyon a yon lwa, fòk mwen gen yon balèn limen. Ay di lwa m yo e nan limyè yo rete paske chak m ap pale avè yo. Lize avèk nou 2 Kwonik 6 premye. 2 Kwonik 6. Vèsè premye a avèk 3. Alors, Salomon dit, L'Éternel veut habiter dans l'obscurité. Li li l ankò pou nèg yo pati, se mwen ankò ki di. Alors, Salomon dit, L'Éternel veut habiter dans l'obscurité. Merci. E si yon nèg ta gen yon dout, la konfime l avèk Amòs 5, 20, ke Letènèl pa lòt bagay ke fènwa. Amòs 5, nou va konfime l avè l. On vle tousuit, wi. Amòs 5, 20. Letènèl n'est autre que fènwa. Salomon di konsa, Letènèl viv dans Veut habiter, wi. Présent indicatif présent du verbe vouloir. Indicatif présent du verbe vouloir. Je veux. Oui. Je veux. Je veux habiter. Amòs konbyen? Amòs 5 vèsè 20 pou ka konfime tit ou a se fènwa. Paske se Ayiti, se nou k pral rebat kat la, rebat kat la! Pou nou rebat leson mond, pou nou rebat leson du mond lan, se nou k te konn bay lavi la. Le jour de l'Éternel. N'est-il pas ténèbres? Pa tranble. Le jour de l'Éternel n'est-il pas ténèbres? Et non lumière. N'est-il pas obscur? Et sans éclat. Kote bandi legliz vòlè sinistre ap vin di Letènèl se limyè a, kote yo jwenn li? Pou sinistre, poukisa fè pèvèsyon nan mantal timoun, moun ki nan peyi a toujou? Yo fè moun yo ap rele bagay dyabolik pou Bondye. Reli l pou mesye yo, yo va di se mwen ankò k ap di toujou. Amòs. Amòs 5, 20. Amos 5, 20. Le jour de l'Éternel n'est-il pas ténèbres et non lumière? N'est-il pas obscur et sans éclat? Mèsi. E zanmi an te bezwen konnen Letènèl sa Dye kisa l ye. Nan menm 2 Kwonik 6 la pran 32 a 33. Depi w pa fèt ann Izrayèl, menm priye w pa kay devan Mesye Letènèl. 2 Kwonik. 6, 32 a 33. Moun legliz wè k ap fè bri sa pa k ap fè radote a. Moun legliz wè k ap radote yo menm priyè yo pa ka devan Letènèl. Se Izrayèl ki mande tande priyè a. Nou li Bib la, se yo konprann li tou. Ok. Ok. Je peux commencer? Oui. Ok. Quand l'étranger. Condition de lieu. Lè etranje a. Lè etranje a. Quand l'étranger qui n'est pas de ton peuple. Depi w pa fèt an Izrayèl. Israël. Viendra d'un pays lointain. Tankou mwen avè w. À cause de ton grand nom, de ta main forte et de ton bras étendu. Quand il viendra prier dans cette maison, alyans fènwa w sot li a. Hein, exauce-le des cieux. Du lieu de ta demeure. Et accorde à cet étranger tout ce qu'il te demandera, afin que tous les peuples de la terre connaissent ton nom pour te craindre comme ton peuple d'Israël. Kot bandi vòlè jwenn Letènèl se Dye l la? Se Bondye Israël. Bondye Ayiti. Non, men kòman fè majorite peyi nan mond lan se Bib sa yo li? Poukisa e Bib sa yo li? Ki Bib? Talè, non. Zanmi an di avan yè deja m ap si te entèlijan nou te reponn li deja. Yè, yè, M reponn ou deja chinwa p ap priye Bib sa w ap pale a w ap di tete kwè tete kwè. Japonè p ap priye sa w ap di a. Gen plizyè tradisyon. Se chintoyis. Avan ou te di m kite l pase pou ou men w rete ladan l toujou. Lafrans ki pote bagay Dye sa pou ou a ki fini an EI ak ban ewopeyen an, konstitisyon l ate. W ap pale avèk de moun avize an tèm de panse. Soyez intelligent. Se skori betiz yo pote pou ou. Men, la religion c'est comme un chien, celui qui donne nom à son chien le domine. Nou ka etabli sa avèk Sòm 121 tout Ayisyen konn la. W ap wè se yon modi pou ou, tout sa w ap di nèt se pou blan bon. Pou ret nan kaka ou menm. An nou etabli si nou vle. Letènèl la egziste wi. Bon si te egziste, l ap disparèt de la nou menm. E li disparèt menm si nou poko wè l disparèt. Modi non Letènèl! Que ce nom soit maudit! Nou disparèt li a tou jamè. Se li n ap fè avè w la a. Menm si ta egziste, li pa ta ka egziste pou ou. Letènèl tèlman awogan, li di Izrayèl pa manje bèt mouri, fò w kado l kòm etranje. Ou vle li vèsè sa a fè tout bagay? Wi. Hein? Ou ta renmen wè bagay sa a zye w? Wi. Detewonòm 14, vèsè 2 e 21. Mesye Letènèl tèlman frekan, li di Izrayèl pa manje bèt mouri. Detewonòm 14. Vèsè 2 e 21. Pa manje bèt mouri paske li se sèl pèp li chwazi pami tout pèp sou sifas tè a. Ann ale 2 e 21, ann al nan 2 a. Car tu es un peuple saint pour l'Éternel, ton Dieu. Ton Dieu. Pa notre Dieu, non. Et l'Éternel, ton Dieu, t'a choisi pour que tu fusses un peuple qui lui appartient parmi tous les peuples qui sont sur la surface de la terre. 21. Vous ne mangerez d'aucune bête morte. Pyès bèt mouri. Tu la donneras à l'étranger qui sera dans tes portes, Bay a etranje ki pi pre w la pou l manje bèt mouri a. Ou tu la vendras à un étranger. Oubyen vann bèt mouri sa a yon etranje. Car tu es un peuple Car ou se yon pèp sen pou Letènèl. Si w gen dignite, èske w konprann sa k di la? Cuire un chevreau. Mèsi, mèsi, kanpe la. Si w gen dignite, lè w ap lonmen non Letènèl, li plis ke de lenfami, linyomini. Letènèl di Izrayèl pa manje bèt mouri, bon manje l kòm etranje. Nonm 13 premye, 17 a 21, Letènèl di Izrayèl rive Kanaran, liv sa m kite l, men nou te li l avan yè, se nou Kananeyen. Nonm 13 premye, 17 a 21, Letènèl di vòlè menm pi bon fwi nou gen lakay nou Kanaran. Se vou. Frè. Nonm, Detewonòm 14, 2 et 21, soyez intelligent. Mwen pa al kenbe bagay sa nan. Kòman? Pa al kenbe bagay sa nan. Non fèl ak si w pat gen sak sa pou fèl. Non, e pa telefòn nan m pa kenbe. Non, wi. Nou pa te ka gen pou Bib Bondye. Gade pou gon Bib nan men w rayi tout bon sans wi ki egziste la rezon lojik ras w apateni an. Wi nou pral nan nonb konbyen? Nonb 13 premye, pou wè ki bandi k bay lòd la, 17 a 21, mesye a mande, lè nou rive Kanaran pou vòlè menm pi bon fwi nou gen lakay nou. Nonb 13, vèsè 17 a 21. Fò w wè kiyès ki bay lòd la wi, 17 premye dabò. Premye dabò? Wi. 13 premye. L'Éternel parla à Moïse et Li di, Letènèl pale a Moyiz, li di l. Moïse les envoya pour explorer le pays de Canaan. Moyiz voye eksplore peyi Kanaran. Il leur dit, Li di yo. Montez ici. Monte pa le midi. Par le midi, et vous monterez sur la montagne. N a monte sou montay la. Vous verrez le pays. W a gade peyi a. Ce qu'il est. Kòman peyi a ye. Et le peuple qui l'habite. Kòman pèp k ap abite la ye. Si yo gwo, si yo fò, pwisan ou pa. Et s'il en est petit ou en grand nombre. Si yo piti oubyen si yo anpil. Ce qu'est le pays. Kòman peyi a ye menm? Où il habite. Peyi y ap viv la, kòman l ye menm? S'il est bon ou mauvais. Si fè fre ou pa. Ce que sont les villes. Kòman vil yo ye menm? Si elles sont ouvertes ou fortifiées. Si yo gen pyebwa oubyen si yo Ce qu'est le terrain. Kòman teren an ye menm? S'il est gras ou maigre. Sa, si teren gra, mèg, sa vle di tout sa w ka plante la, si gra, l ap ka pouse vit. S'il y a des arbres ou s'il n'y a, si gen pyebwa oubyen si.